Bonjou, bonswa tout moun, sa pral depann nan ki lè ou pral gade ti videyo sa. Ebyen maten an, m vini avèk tretman sa pou nou, oubyen resèt sa pou nou. Pandan ke w ap itilize fèy papay, pou moun ki gen bouton nan vizaj yo, ou kapab pile fèy papay la oubyen w blende l epi w pase l nan vizaj ou, ou kite l fè 15 a 20 minit. Apre sa, ou rinse l. L ap ede w konbat bouton nan vizaj ou. Pou moun ki gen pwoblèm konstipasyon, moun ki pa ka twalèt, moun ki gen pwoblèm nan fwa, moun ki bezwen netwaye fwa yo, ebyen bwè te fèy papay. W ap bouyi fèy papay la, pa ajoute ni sik ni sèl. Bwè l konsa. L ap ede w netwaye fwa w, l ap ede w ale nan twalèt. Trè byen, pou moun k ap fè 2 jou, 3 jou san ale nan twalèt yo, bwè te fèy papay. Lè w gen règ ou tou, ou gen doulè nan règ, ou kapab bwè te fèy papay, l ap ede w avèk doulè ke w genyen. Lè w gen règ, ou kapab bwè te fèy pèsi tou, pou moun ki gen doulè règ, oubyen ou gen dwa achte konprime vitamin C yo. Ou bwè yon konprime vitamin C epi doulè règ lan ap disparèt otomatikman. E se chak jou pou nou di Bondye mèsi pou nati an ke li kreye nan grandè, nan kapasite l, ke avan menm nou te fèt, li te gentan mete tout bagay pou nou. Pa bliye, lè w bouyi fèy papay la, pa ajoute ni sik, ni sèl ladan. E tou, moun ki fè malarya, maladi malarya, bouyi fèy papay la, bwè l. L ap ede w geri. Benyen tou avèk fèy papay la. Pa bliye like, pa bliye abone, pa bliye kite kòmantè, n ap wè.